Bonjou, bonswa. E non pa m se Belove Express, tout moun konnen l. E mwen se Joseph Belor. E se yon plezi pou mwen la pou m vin pale avè w de pwosesis oubyen de enfòmasyon ke anpil moun ap fè kouri sou entènèt la ke Brezil ouvè pòt li san viza pou Ayisyen. Alò mwen menm pèsonèlman mwen vin demanti enfòmasyon sa pou ou. E nòmalman Brezil pa san viza jan anpil moun ap di a. E pandan ke anpil moun ki gen popilarite sou entènèt la di sa, gen anpil moun tou ki ap pwofite fè kòb sou lòt moun avèk fason ke yo di Brezil san viza. Alò nou menm nan Belove Express, nou demanti tout enfòmasyon ki ap fè kouri ke Brezil san viza. Alò kisa ki genyen konsènan pwosesis pou moun ki Brezil yo, alò ki fè ke y ap di Brezil ouvè san viza? Nòmalman, Brezil bay sitou imigran ayisyen yo posiblite pou yo fè reyinifikasyon familyal. Kisa ki yon reyinifikasyon familyal? Yon reyinifikasyon familyal se yon moun ki rezidan Brezil, ki kapab postile pou manman l, papa l, pitit li, madanm ni oubyen mari l. Sa li pèmèt moun nan fè fanmi l vin jwenn li o Brezil. Men jan moun yo ap fè w konnen ke se yon pwosesis san viza, tankou gen yon zanmi ki te ekri m ki mande m si yon moun voye yon lèt pou li, èske li jis ka ale a lèt la Brezil. Non, ou p ap kapab vwayaje konsa. Si yon moun voye yon lèt pou ou ankò mye, ou ka toujou fè yon pwosesis oubyen yon demann viza avèk lèt la. Men, akoz, oubyen avèk lèt la, ou pa ka ale Brezil san viza. Alò, pwosesis pou w kapab fè reyinifikasyon familyal la, li dwe kòmanse nan Cartolio, ki se Office de Registro Civil e Titulaire Document Personnel Judicial. E jodi a, anndan menm biwo sa ki se Cartolio, w ap jwenn sèvis notarya, kote w pral fè yon bagay ki rele escritura. Escritura se yon sòt de lèt ke w pral mande otorizasyon pou bay fanmi w, manman w, papa w, pitit ou, mari w, madanm ou, otorizasyon pou vin jwenn ou, pou vin viv avè w Brezil. Lè w fin fè, pa bliye ke pwosesis ou pral fè a rele viza regwoupman familyal. E viza regwoupman familyal sa, li enpòtan, pa bliye ke viza regwoupman familyal sa, si w di moun nan se pitit ou, fòk ou genyen prèv ak de nesans ki pwouve ke li se pitit ou. Fòk yo legalize. E fòk genyen dokiman sa yo, fòk yo tradui tou. Ok? E menm notarya ke sèvis Cartolio ap ba ou a, li fè sèvis tradiksyon ki pral pèmèt ou tradui tout dokiman sa yo. Alò, pa bliye ke mwen di w pwosesis viza ou pral fè a, se pwosesis viza regwoupman familyal. Ou pral kapab antre manman w, papa w, pitit ou, madanm ou. E pwosesis la, li kòmanse dirèkteman lan depatman lapolis federal. Sa vle di pa rapò avèk zòn ou ye a, ou dwe pran lè pou al fè demann e pou regwoupman familyal la. Pa bliye ke ou menm si ke ou te Brezil deja, yon moun te antre w sou regwoupman familyal, ou menm ki antre sou regwoupman familyal la, ou p ap ka fè regwoupman familyal ni pou okenn lòt moun. Paske yo te gentan ba w yon viza familyal oubyen yon rezidans familyal pa rapò avèk yon demann yon moun ki rezidan Brezil. Ok? Men, enfòmasyon k ap fè kwè ke yon moun ka jis voye yon lèt pou ou ki Brezil pou antre Brezil nan nenpòt peyi w ye a, se pa vre. Pèsòn moun pa ka antre konsa. Anpil moun k ap fè kouri ke Ayisyen ka antre Brezil san viza, se pa vre. Se pa konsa ke l ye. Nou konnen nou menm Belove Express, nou pote enfòmasyon, nou vin ba w enfòmasyon. Pa bliye mwen di w ke pwosesis la ap kòmanse dirèkteman lan Cartolio, ki se Office Registro Civil Titular Document Personnel Judicial. Se la ke w prale, y ap mete w dirèkteman an kontak avèk notarya ki anndan biwo sa pa rapò avèk zòn ou ye a, ou pral fè escritura. Escritura se yon lèt ke w pral mande otorizasyon pou manman w, pou papa w. Men fòk ou genyen prèv, dokiman ki moutre ke moun sa se manman w, moutre moun sa se pitit ou, moutre moun sa se mari w. Epi aprè, ou pral mande pou regwoupman familyal. Pa bliye ke mwen di w pwosesis la, li sipoze fèt dirèkteman lan depatman lapolis federal ki lan zòn kote ou ye a. Ou dwe pran lè pou ale dirèkteman nan depatman lapolis federal pou depoze tout dokiman. Alò, se depatman federal ki pral di w men tout dokiman pou akonpanye pou ka fè pwosesis regwoupman familyal sa. E ti videyo sa, se jis pou m te esplike w enpe de sa anpil moun ap fè kwè ki pa vre, e mwen tou pwofite pote ti enfòmasyon sa pou ou. Non pa m se Belove Express, di Belove Joseph, lòm enfòmasyon. Si w vle rete enfòme, pa gen lòt platfòm. Pa bliye chak fwa w gade videyo sa, pataje l pou n demanti moun ki ap fè w kwè ke Ayisyen kapab antre Brezil san viza. E n ap demanti lòt moun tou ki fè lòt moun kwè avèk yon lèt ke l ka voye bay yon moun, moun nan ka antre san viza. N ap fè moun yo gaspiye kòb. Ann evite, pataje videyo sa plis pou moun ka wè l, pou twòp moun pa pèdi kòb yo pou granmesi. Mezanmi, youn di lòt, pataje, pataje.